Jodi a, nou pral vizite Anperè Dalens. Ou pale de chanprèl, ou gen chanprèl tou? Wi. Kisa yon chanprèl ye? Yon sosyete sekrè, li te ye otrefwa. Kounye a li se yon mwayen nou kreye pou m fè bèl pou ou, ou fè bèl pou mwen. Lè w di pou w fè bèl pou mwen epi tou m fè bèl pou ou. Mwen vin jwe lakay ou. Mwen fè, mwen ba w plezi, mwen fè kè w kontan, mwen chofe gad ou avè w. Menm jan mwen menm tou, mwen pral fè l pou ou bak. Men lontan li te yon sosyete sekrè kòmsi esklav yo te konn itilize l pou yo te goumen kont blan tou. E sa fè w ap wè li jiskaprezan, e inyorans fè ke yo ba l yon vye chay pote. Paske lè w di sosyete sekrè tankou chanprèl, sa l te konn fè se te pwazonnen manje blan an, ou konprann sa m vle di w la, pwazonnen dlo yo nan nwit, epi pran yo, sa vle di blan sa te nan plantasyon an jodi a, ou pa wè l yo leve l. Sa ki pa gen moun ki konn kote l pase, kot tras li, men sa vin rann li tou vin gen yon move renome. Anperè Dalens se yon jèn ougan nan Leyogàn, presizeman Dabòn, k ap fè pale de li. Nou pral rankontre li la pou n konnen eksperyans li nan domèn nan, depi kilè l ap fè l e poukisa l fè l, etsetera. Se pral vrèman yon bèl avanti. Rete nan videyo a jouk rive nan fen, paske gen anpil bagay nou pral di w. An pasan, si w poko abòne, pwofite fè sa paske se sou chanèl sa w ap jwenn kontni sa yo sèlman. Vwala, la nou nan wout nou prale la. Ah! Wout la vrèman enpratikab jan n ap gade a, se anpil tou dlo, malabou etc. Sa ki fè nou menm nou oblije kondi avèk moderasyon. Ay! Nan rezon la, m konnen gen anpil moun nan rezon ki pral gade videyo sa. Chapo ba pou nou. Wè? Dam nan ap travèse lari an, li pa gade ni anwo ni anba. Mwen m sonje lè m te timoun, gen yon mizik oubyen yon ti chan m te konn chante ki te di, Timoun, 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 lè n ap travèse lari, fò n gade agoch adwat. Vwala, la n ap antre sou lamen dwat pou n pran kanal beton. Sa li menm se kanal beton. La nou nan wout pou n ale kay Anperè Darlens. M sonje gon epòk lè m te piti, m te konn vin la, vin benyen nan kanal la. Vin benyen la san pwoblèm. Men jounen jodi an, kanal yo tèlman maltrete, vin benyen nan kanal la, jan l sal la la, jan l ye a la. Aprè sa, si gratèl pa touye w, ou mèt fè aksyon de gras pou w di Bondye mèsi. Bon, la nou prèske rive kay anperè a. Nou prèske rive la. Kòman nou ye? Anfòm? Fò moun yo wè nou redi anpil. Ah. Jan m te anonse nou an, mwen vin vizite Anperè Darlens. La mwen egzakteman devan lakay li. Nou pral rantre pou n al fè ti pale avèk li. Ah, men se yon anperè m pral vizite. Depi lè m ap antre a, gen de bagay ou kòmanse wè, efektivman, ou gentan santi kòman sa pral ye. M pral frape baryè a yon fason li menm pou l kapab vin resevwa nou pou n al fè ti dyalòg la. Rete nan videyo a paske gen anpil bagay pou. Ah. Bon, m rive la, m rive kay anperè a, men gon lòt bagay, gon bagay la, ou konnen mwen se kay yon anperè m ap antre, èske gon jan pou m antre? Non, mwen te pa do. Pa do? Wè, n ap aprann la. Vwala. Men poukisa? Konsa? Men ou souvan fè sa pou si ou gen yon movèz espri oubyen yon espri negatif ki t ap swiv ou, pou li ka tou rete la, paske baryè a li gen mèt, li gen moun ki pou resevwa tout sa ki pa bon yo, epi tout sa ki bon yo. Ah, ok. Enteresan. Oh, la gen orevwa. Si ou pè mouri, ou pap ka sèvi dyab. Ah! Sa w ka di nou sou sa? An reyalite, e pa sèlman sèvi dyab non, si w pè mouri, e kòmsi m te ka di ou pap ka antreprann anyen nan lavi vrèman. Paske lè w ap pale de ougan oubyen moun k ap sèvi lwa jan yo di an, li gen anpil ris, li gen anpil kote ki parèt yon ti jan difisil. Sa vle di si w pè mouri, l ap difisil pou w sèvi dyab, se konsa l ye. Aw! Paske ris yo anpil. Bon, deja, jan moun yo konprann konsèp dyab la, e, m panse si yon moun pè mouri vre, li p ap ka sèvi dyab. Ay! Waw, la fre menn. Li gen pou l fre, paske l ap fèt kare la toujou. Waw, waw. Bon, la se, bon, anfèt, m konn toujou tande y ap pale de badji oubyen peristil. Kote m ye a, kisa l egzakteman ye? Yon peristil? Toujou menm bagay la. Ni badji an, ni peristil la. Sof ke ou konnen chak komin yo oubyen chak depatman yo itilize yon langaj ki diferan. Paske nou chak travay prèske sou yon rit ki diferan. W ap wè isi an, gen lwa ki pi repete, epi nan nò, gen lwa ki pi repete. Gen mo nou itilize ki plis bagay kòmsi w ap wè isi an, nou souvan di moun anperè, gen zòn yo plis souvan di moun bòkò, gen lòt kote tou yo di moun ougan. Prèske menm bagay lan, men chak zòn yo konprann li yon lòt fason kòmsi itilize yon lòt tèm pou di l. Ok, ou di yo prèske menm bagay, kidonk yo pa fin totalman menm bagay. Non. Mwen m te gen sa, vwala, m te gen sa pou m mande w, m ta pral mande w ki diferans ki genyen ant yon ougan, yon bòkò, yon konesè avèk yon. Yon sèvitè. Yon sèvitè, egzakteman. Ok, gen yon grenn diferans ladan yo. E yon bòkò, se sa ou konn pi souvan tande a. Moun ki pran yon, kòman m te ka di, yon desepsyon, yon imilyasyon epi ki deside al chache yon rezon. Moun sa se yon bòkò. Menm jan tou, yon ougan ka vin yon bòkò. Yon ougan, se yon moun ki reklame swa pou jere yon bitasyon, kote moun sa li vin parèt tankou yon pwotektè pou tout fanmi sa, se li ki kòmsi ki parèt, ki jere tout bitasyon. Lè w pale de bitasyon, m vle di prèske yon katye. Ni sa ki aletranje, ni sa ki Ayiti. E ougan sa li menm, li pa fòseman gen chanprèl, yon pakèt lòt bagay. Li menm li gen yon gwoup moun ki sou kont li. Yon sèvitè se yon senp moun ki renmen sa e ki gen lespri yo ki mache avè l, ki konnen ke se Ayisyen, li de vodouyizan, ki ap sèvi avèk espri yo ki la nan tout sa k ap fèt. Ou konprann gen moun sa yo, lè gen sèvis oubyen lè gen yon fèt ki gen rapò a sa, se yo ki fè manje, gen ladan yo se yo ki fè seremoni, yo fè yon pakèt bagay. E w ap jwenn tou, konnen an se yon moun ki pa gen lwa nan tèt li, ki pa menm gen peristil lan, men ki gen tout konesans yo nan tèt li. Sa w bezwen an ki ka ba ou l tou. E menm jan, ou pa jwenn peristil a se moun ke nan rit lan yo parèt pi bliye kounye a. Paske se moun sa yo ki fè boutèy. Ok, se te medsen fè yo nan tan ansyen yo. Ok. Moun sa yo gen konesans pou yo di w se la k ap fè w mal, pa vre? Imedyatman yo manyen l, yo di w ok. tèl fèy. E depi yo kase l ba ou, ak konesans pa yo a, ou dwe jwenn rezilta de sa yo. Sa vle di, tout moun yo pa vrèman non yo bay yo. Ok. Sa vle di, yon ougan tou kòmsi se yon notab li ye nan zòn ke li ye a. Li se yon moun ki gon sans de responsablite, gen bagay si ki rive nan zòn nan, li ka retranche l, li ka pale de li, li ka di ok sa pa la, se sa k pou nan plas li, se sa k dwe sa. Waw, an lagan la, nou gentan ap byen pase. Yo, w ap byen, yo! Bon, nou gentan rantre danble nan koze yo la, men. Men, an pasan, fò w di moun yo kiyès ou ye. Mwen se Darlens Zakakrim. Anpil fwa. M te ka di otrefwa ki te Darlens Lafleur sou entènèt, anpil moun konnen m sou de Pierre Darlens. Men, kounye a, m te ka di ki se Darlens Zakakrim. Ki toujou menm pèsonaj la wi, men ki gen kèk chanjman ki vin fèt, depan de domèn nan, sa n ap antretyen. Zakakrib la. Ki se lwa reklame a, ki se mèt lakou a, ki se mèt tèt mwen. Ok. Men, depi ki lè ou gangan? Ou ne gangan. Ah! Sa vle di sa w fè a, ou ne avè l. Si w pa ne avè l, ou p ap rive lwen avè l. Se di m ne gangan. Men, m t ap pi kontan w di m, depi ki lè m kòmanse oubyen ki m vin gen konsèp sa. Sa ta pral vin apre. Ok. Pou mwen, se yon vokasyon. Depi m tou piti. Moun ki premye met ide a nan tèt mwen, m pa kwè l itilize l kòm baton oubyen sous de vi. E se yon moun ki koni anpil Leyogàn, se Tristan. Tristan, Tristan Beat? Wi. Ok. Michael Léopold. Tou piti. Paske nou leve fas pou fas. Tou piti, mwen ak misye ap fè esperyans kote ke nou pral Kapaval la. Nou pral fonn lasi pou nou fè bouji, pou nou fè liminasyon. Kote ke n ap fè 3 lo bòlèt, nou fè 80 dola. Waw! Paske se boul 5 goud nou t ap jwe. Si e te kounya? Oh! Mezanmi! Kounya, se kounya nou kenbe l konsa. Epi, mwen t al nan yon dans envitasyon lakay mwen. E manman m pa t vini. Epi, mwen te gen zak a krib. Kounya m vin gen plis lanmou. Kounya nan menm lekòl, ou wè yon elèv ki te lekòl avè m, swa Betsaleyèl oubyen Klasik, oubyen ki Pòtoprens, w ap wè y ap di w Danens pa t gen lòt bagay li te renmen vrèman ke ougan paske depi w pale avè m de sa m pale avè w, mwen de dyab mwen pale. Paske depi w pale avè m, e pa kòmsi bagay m te konnen vrèman non, men depi w pale avè m, se dyab mwen met deyò. E efektivman jodi a. Se sa ki vin rive. Sa vle di pa gen yon moun ki nan antouraj la vrèman ki te konnen m ki etone. Donk, sa vin fè ke lè ou vin fè chwa a, si m ta di l konsa, e antouraj ou, kòman yo te vin reyaji? Oh, gè. Gè? Malgre ou te toujou konn ap. Ah, gè. E paske se bagay ki vin parèt toudenkou, paske sa w ap pale a zanmi an, se pa li w pale avèk fanmi an. Ok. E ou konnen chak fanmi ayisyèn, n ap di, genyen de twa moun, swa ki nan peyi etranje, oubyen swa Pòtoprens oubyen Leyogàn nan la, ki se tèt de pon fanmi sa a. Swa yon kouzen, yon tonton, ou konprann sa m vle di w la? Mwen menm tèt de pon pa m yo, se levanjil yo ye. Sa vle di tout pon koupe, e pa gen koneksyon. Jiskaprezan m gen yon matant mwen m pa ka pile lakay li. M pa ka rele l nan telefòn, nenpòt sa ke m ta genyen. Sèl si m ta di l bon, jodi a m deside m konvèti. Sèl konsa. Waw. Men l pa touche avè m menm, li pa di anyen. Kòmsi nou pa gen okenn konvèsasyon depi 2017. A nos jours. 2017 a nos jours. Nou poko janm di lòt A, B. Jiska prezan. Waw. Men pandan w di m sa a la, e sa tou monte nan tèt mwen. Èske pa gen yon moman ki rive ou konn santi ou anvi bay vag oubyen ou anvi fè yon lòt chwa? Mwen pase nan 2 bon lekòl. Lè m di m pase nan 2 bon lekòl, m pase kay Babi, mèt pikan, m pase kay Makisèl kriminèl. Nèg sa yo te toujou aprann mwen ke ougan menm pa fasil. Sa vle di chak w ap Pran yon moman difisil ou fin rezoud li, ou gen de lòt moman difisil k ap vini. Sa vin rann m gentan abitye, m gentan konnen yo, m pa gen pwoblèm avè l. M pa konn si w konprann sa m vle di la. Paske m gen yon bagay ki rive m nan ougan, ki se rèv mwen ki reyalize ladan l. Paske moun te gen ki te sipòte m vrèman se grann mwen, m te di jou m mouri se mwen k pou antere l. Se vle di, chak pou m ta dekouraje imedyatman m panse ke, m sonje ke grann mwen mouri e mwen k antere l nan ougan, nenpòt sa k rive m nan m reziye m. M pa konn si chak kòmsi yon bagay mal ta fin rive m oubyen yon moun ta di m yo, depi m panse sa epi m monte kabann mwen, m kouche, m di bon la pa gen pwoblèm. Paske rèv la reyalize. Se sa k rann m pa janm dekouraje ladan l. M gen yon kesyon ki parèt yon ti kras, jan l ye nan tèt mwen an, li parèt yon ti kras bèt. Pa gen pwoblèm. Si w pa t gangan, kisa w t ap ye? Avoka. Ou pa ezite non. Non, se de bagay m renmen. M gen lespri an, e se mwen trase afè m, mwen di men sa pou fè mwen. Ok. E menm jan tou, pa panse si w al tribinal avè m, m bezwen yon òm de dwa pou fè anyen mwen. M ap ka fè afè m. Donk, kapasite. M gen, m li, m li, m aprann, m konprann. Sa ka toujou si rive lwen ki depase m, ok. Se de bagay mwen renmen anpil. Ok. Apa de metye gangan, èske gen yon lòt bagay ou fè? Si wi, se kisa l ye? Windows. Ah, ou fè, ou fè wi. M fè Windows, m fè plonbri. Ok. Ke m gen sètifika pou yo. M te vle satisfè yon frè m. Ok. Lè w di w te vle satisfè yon frè. Paske l te vle fè m konprann ke depi m rive nan peyi etranje, e li pa pou toudenkou ou pa pral travay sou blan. Fòk ou gen lòt metye paske ougan pa yon metye. Ok. Non, ougan pa yon metye. Sa ka rive, li se yon baton, ou pare pou avè l, ou bay yon sèvis, ou jwenn yon sèvis an retou, men li pa yon metye. Ok. Pandan m ap antre la, gon pakèt bagay ki atire atansyon m. Donk, ou pa ka antre nan yon badji oubyen nan yon peristil, gen de bagay ou wè pou ki pa kanmenm kapte atansyon m. E depi lè m ap rantre a la, tankou lè m te rive devan baryè a, m wè tankou m wè gen mayi, gon boutèy kouwòn, si m pa twonpe m. Kola. Yeah. Pou vle yon esplikasyon de sa, ban m di w, depi w ap rive nan tribinal, ou wè se nan tribinal w ap antre. Exact. Si w ap antre nan yon lopital, ou wè se nan lopital w ap antre. M renmen repons la. Si w ap antre kay yon gangan, fò w wè se kay yon gangan w ap antre. Exactement. Se vle di se sa ki li ye. Pa bliye, ban m di w, ougan se prèske menm jan avèk tout lòt sistèm yo li. Li gen liy li, li gen mach li, epi li gen koulwa l. Fòk ou respekte tout. Sa ki nan baryè a, li gen rapò, menm lè m ta di w, ou p ap eseye konprann sa m vle di a. Li la pou plizyè sans. Li la, si w vin pou byen, Li la tou pou si w vin pou mal. Paske sa k fè byen an fè mal tou. Se pou sa l vin li menm. Byen an pa toujou byen. Non. Moto a mennen w vini, l ka jete w. E kiyès k ap mennen w lopital ankò? Moto. A men, se menm bagay la. Tankou nan legliz katolik nou konn wè imaj yon pakèt sen. Èske se menm sen sa yo tou? Èske se menm imaj sa yo tou ki nan vodou a? Èske se menm yo menm nan? Non, lwa pa gen imaj. Lwa e vèvè li genyen. Sa vle di, chak vèvè yo reprezante yon lwa. Ok. Sa vle di, si lwa pa gen imaj, sa vle di foto yon sen pa imaj yon lwa. Men, chak kote ki gen yon legliz katolik, gen yon sit mistik la. Ok. Ou konprann, li tou demanbre, li gen bousoul, li gen simetyè li, li gen tout bagay. W ap jwenn chak lwa oubyen chak sen yo, yo atribye yo avèk yon lwa. Paske esklav la te fè sa, se pou l te jwenn posiblite pou l te ka adore e sa ke l ap adore a. E sa k fè yo rele l mistè. Se yon bagay ke w pa konprann, ou p ap janm konprann si w pa ladan l. Ok. Men talè a, ou te sot di, e Sen yo, oubyen lwa yo, yo menm, yo pa gen imaj. Non. Yo se vèvè. Yo gen vèvè. Yo gen vèvè. Kisa vèvè a ye vrèman? Bon, paske depi w ap gade la, w ap wè la. W ap wè gen, ou ka nan poto nan poto devan an, w ap wè. W ap wè la, sa se yon vèvè. Ok. Sa se yon vèvè. Sa ankò, se yon lòt vèvè. Men tankou vèvè sa, kisa l reprezante? Li reprezante, w ap wè youn se kafou, youn se legba. Ki vle di ke w ap wè, ou souvan di w, e legba avèk kafou, se yo ki nan baryè a, se yo menm ki bay posiblite pou antre, se avè yo pou mande adrèsman, kòman èske ou ka antre ou pa. Menm nan simetyè w ap jwenn toujou gen kafou, gen legba. Sa vle di si kafou pa bay, simetyè pa jwenn. Ou konprann? Paske, ban m di w, e nan vodou, nou sèvi avèk plis parabòl. Tout chante yo, e tout parabòl yo, yo vle di yon bagay. Ke swa w pa prete atansyon, oubyen ou pa konprann. Ke moun yo tou konn mal entèprete tou. Ok. E pandan tout eksperyans ou, pa egzanp, lè ou potko nan pratik yo, avèk lè ou vin nan pratik yo kounye a, èske pa gen yon bagay pou ou avan ki te reprezante yon mistè e jis kounye a ki toujou yon mistè pou ou? Wi. Jiska prezan. Li pa twò pèsonèl non, men li parèt funny. Ok. E pou mwen, m ap ba w youn, li pa sèl, m gen plizyè, m ap ba w yon grenn. Se pa janm bloke. Kòmsi, ok, enposib la toujou vin posib. Paske se sa, paske le vodou est démonstratif. Pa gen anyen k di nan vodou a k pa ka pwouve. Si se yon moun pran nan yon fab oubyen nan yon bagay kèlkonk, se ou k vle, paske tout sa k di nan vodou ka pwouve. Wi, yo, sa se yon bagay ki toujou mete m konfye. Se lè kòmsi m wè l nwa vre. Epi nan dènye lè a, m pral wè klè a. Se te enposib lan, de kòmansman jiska jounen jodi a, ki toujou rete yon mistè pou mwen. Ok. E ki pi bèl jou ou kapab di ou pase oubyen pi bèl eksperyans ou fè pandan tout pakou ou? Se yon dans m te fè 18 novanm ane pase anwo. Apre yon kout tan. Nan yon kout tan. Ok. Ke m panse k pa t ap reyalize. Ke m wè machin ap kole nan labou an. E moun ap sot toupatou anba lapli an. E gen gen k ap pote moun sou do yo pou janbe lawonn pou vin nan dans lan. Pou mwen e pi bèl jou. M pa kwè m ap janm fè yon dans konsa ankò nan vi m. Paske m pa kwè m ap jwenn yon kout tan ankò. Paske sakrifis yo te bèl. Se di m fè seremoni an anba lapli, nan sware m resevwa chanprèl anba lapli, epi nan lajounen tout lè konsa, gen lapli. Men ou pale de chanprèl, ou gen chanprèl tou? Wi. Kisa yon chanprèl ye? Yon sosyete sekrè, li te ye otrefwa. Kounye a li se yon mwayen nou kreye pou m fè bèl pou ou, ou fè bèl pou mwen. Lè w di pou w fè bèl pou mwen, epi tou m fè bèl pou ou. Mwen vin jwe lakay ou. Mwen fè, mwen ba w plezi, mwen fè kè w kontan, mwen chofe gad ou avè w, menm jan mwen menm tou, mwen pral fè l pou ou bak. Men lontan li te yon sosyete sekrè, kòmsi esklav yo te konn itilize l pou yo te goumen kont blan tou. E sa fè w ap wè li jiskaprezan, e inyorans fè ke yo ba l yon vye chay pote. Paske lè w di sosyete sekrè tankou chanprèl, sa l te konn fè se te pwazonnen manje blan an, ou konprann sa m vle di w la, pwazonnen dlo yo nan nwit, epi pran yo, sa vle di blan sa te nan plantasyon an jodi a, ou pa wè l yo leve l. Sa ki pa gen moun ki konn kote l pase, kote as li, men sa vin rann li tou vin gen yon move renome. Ok, gon remak m fè dènye tan sa yo, men chanprèl la tèlman gen anpil bagay ou ta ka di sou li, men mwen menm gon remak m fè dènye tan sa yo, e pa egzanp, lontan ou pa t konn jwenn anpil jèn nan sosyete yo, men jounen jodi an, se diferan. Tèlman gen jèn k ap entegre. An rezime, se sa m di w talè a, tout bagay yo, lontan, èske ou t ap jwenn yon telefòn pou w filme oubyen yon kamera? Non. Sa vle di tout tan mond la ap evolye plis, ap gen plis moun ki konn li, plis moun ki konn ekri, ap gen plis moun tou ki konprann. Kounye a tou, w ap wè gen bagay ki te egziste nan chanprèl la, ki pa ka egziste ankò. Paske kounye a chanprèl gen fanatik. Èske w konprann sa m vle di w la? Kòmsi li vin tankou yon djaz, li gen fanatik. Sa vle di li vin evolye. Jan w te konprann gangan te ye lontan an, oubyen jan w te konprann ritmistik la te ye lontan, e pa konsa li ye kounye a. E pa kon, li toujou ret menm jan an, men se pa konsa w konprann li ankò paske w gen plis lespri. Ou wè l. Lontan lè yon moun ougan, li zanmi ougan parèy li. Tout moun nan zòn nan ba l liy li. Yo respekte l, men li gen liy gangan parèy li. Kounye a mwen menm ki jèn, ki te lekòl avè w, ki te lekòl avèk yon lòt, ki t ap jwe foutbòl ansanm avè w, lè m vin ougan, m still toujou ret zanmi w. Kounye a m pral kòmanse retire mit ki nan tèt ou an. Vwala, gon seri de baryè kounye a ki. M pral retire yo nan tèt ou. Ou konprann ke ansyen an pa t konn fè jis paske li pa t jwenn posiblite pou l te fè l avè w. Ou konprann? Kounye a m pral aprann ou konnen ke vodou pa dyab. Vodou se yon mòd, non, vodou se yon mòd de vi. Depi w se ayisyen, ou ne vodouyizan. Paske ou bwè te, ou bwè kafe le maten, ou gen jan de abitid sa yo. Ou krache ladan l, sa vle di, ou se, ou konprann sa m vle di la? Paske se kilti li ye. Men nou mal konprann li. Jan la relijyon fè w vin konprann li an, li vin fè w konprann li, se yon bagay ki banal. Men kounye a, èske se pa fason y ap vann imaj vodou yo? Pa egzanp, lè w ap gade nan fim yo. Menm moun k ap fè fim nan, li pran sa yo di l la. Èske w konprann sa m vle di w? Èske se yon ougan ki jwe wòl la? Non. Èske se yon entegre ki jwe wòl la? Non. E pa yon inisye. Moun ki jwe wòl la se yon senp moun ke yo ekri yon bagay ba li. Ou konprann sa m vle di w la? Epi moun ale li menm li jwe l. Men li pa konnen vrèman sa ke l ap fè a. Ok, kiyès k al kay gangan? Si jan yo pale e vodou mal la vrèman, jan yo di l pa bon, l pa bon, l pa bon. Ok, kiyès ki vin travay la? Afriken, blan? Non. Ok. Se pa vodou an ki pwoblèm nan. Se jan kèlke moun itilize l. Gen moun ki itilize l pou byen, gen moun ki itilize l pou mal. Tout sans. Menm pou Bib lan, e pa yo pa konn tande li pou timoun yo di w, oh, m pral li tèl sòm la, m ap chaje Bib lan la. Tèt anba. Èske Bib la pa, e pa pawòl Bondye kanmenm? Wè, pandan w vin sou sa la, gon kesyon k monte nan tèt mwen. Mwen, m konn toujou twouve sa banal, m pa ka konprann li mwen menm. M konn tande moun ap di, kòmsi avan gen de bagay, gen de demand y ap fè, avan yo fè l, swa yo mande pasaj, eksetera, e a kiyès yo di yo mande pasaj la? A Bondye? Ban m di w. Sa, m pa ka di, non. E, lè m di Bondye, tankou, ok, m ka di, nan non Bondye lavi an, m mande wout, m mande pasaj, pou m reyalize tèl ou tèl tèl bagay ke m ap fè. M mande pasaj avèk bitasyon Matye, mesye Matye, madan Matye. Se di m mande pasaj avèk tout anvwazinant yo. Menm jan m ka di, mwen di jikwazan di avan m kòmanse, ou konn rezon an? Se paske, kòm m te ka di, vin gen yon mit, se sa w te leve ou jwenn y ap fè, ou menm tou, tou kapte l. Ou konprann sa m vle di w la? E menm jan w ap filme, depi lontan yo te konn di, m pa chonje non, m te pase, m te fè ti siyans nan sinema, e lè pou di aksyon, ou wè tout moun ki kòmanse, tèl bagay, sa vle di, pandansetan, ou gen lòt moun ki ka kriye, ki fè yon lòt sin, men nou menm nou toujou gen menm mit lan. Sa vle di, n ap toujou fè sa. Men e pa yon bagay kòmsi m te ka di ki fòseman si w pa fè l, sa w bezwen w p ap jwenn li vrèman. Non. Se yon bagay nou leve, epi nou tande y ap di, epi moun nan fè l. Men anpil moun toujou pran l kòm yon fawouch, bagay sa yo ki pa nesesè vrèman. Ok. Waw, waw. Tankou la, chak kilè ou fè dans la? Chak 30 jiyè m sakre bèf pren an, m bay zakakrib la manje, m rache replante jouk li, epi 17, 18 novanm, m fè sakrifis bèf la pou pren an. Gon lè m t ap gade yon videyo sou Facebook, m pa ka sonje non patnè sa. Kote l t ap pale de kesyon bay djab manje a. Ban m di w, yon moun ki leve Pòtoprens, k ap aprann vodou, pou mwen se yon moun k aprann vodou nan liv, e vodou pa ekri nan liv. Avèk reyalite nou menm k andeyò a. Yon lwa oubyen yon gad ka rann ou lavi enposib, ou ka menm mouri pou yon tèt aransèl. Djab la se pa manje anmanm nan. Men se ofrann nan ki enpòtan. Li gen gad lwa ki manje nòmal. Ou imajine w, m gon tchaka la depi 30 jiyè. M gen pou m antere l jodi a. Ou ka sezi nan moman m pral antere l la, m gon kouzin mwen ki rete jis Leyogàn la, gon kouzen k pran l voup. Epi l tchaka si a l vini. Èske w panse moun sa pou kont pa l ta pral aksepte manje yon tchakasi? Jamè. Pou n al pi lwen, wè e jan moun yo konprann espri a manje a, li pa manje konsa. Ou wè gen espri ki parèt la, lè ki fè dwèt li tap, li tape l nan bouch li, li fè 4 fasad avè l, epi li di w antere l pou li. Gen espri ki asepte divèti ansanm avèk tout moun, l ap met nan bouch li, l ap met nan bouch tout moun. Paske nan vodou ou jwenn kontribisyon. Se pati sa a, se pati sa a, pati sa a m vrèman renmen ladan l, kòmsi se fason moun yo viv antre yo. Yeah, nan vodou ou jwenn kontribisyon. E se konsèp yo nou pa konprann. E sa k fè, lè kouzen ap pale de charite, li pale de men kontre a, pataj la. Ou ban m sa, m ap ban w boul bòlèt. Ou ban m sa, m ap fè jaden w nan pouse. Paske nan vodou pa gen lamann. Tout sa ke ou plante yo, se li ou rekòlte. Sa ki yon ti jan pi louch, ke anpil moun pa konprann, se lè moun nan di, o, entèl ap sèvi lwa epi l pòv. Non, ou kap sèvi lwa, ou ka konn gen lwa, ou pap sèvi lwa. Paske si ou pa konn konsèp lwa, ou pa konn kòman sa fonksyone. Si yon fi gen dantò, pa vre? Si l di w l al nan syans jiridik, oubyen l al nan, l ap fè komès, swa kochon, oubyen chabon, oubyen pwodui alimantè, ou pa ka kenbe l non. Èske w konprann sa m vle di w la? Si yon fi gen freda, l ap fè kosmetik, li konn fè zong, li konn nan bagay sa yo, l ap evolye. Si yon moun gen kouzen, Azakamede, l ap vann kleren oubyen l ap fè jaden. Pa kwè si w konprann sa m vle di w la. L ap pwogrese anpil nan sa w ap panse se dyab li pran, oubyen se yon regleman li gen, non. Lwa pa chita. Li konn sa k mache avè l epi tou. Wi, epi li fè sa ki nan liy li. Lwa pa chita epi w nan ki ret konsa epi ou di lwa pot ba ou. Se medsen ou ye, se nan balak ki mache avè w, w ap pwogrese ladan l paske se liy li. M te gen kesyon sa pou m poze w nan menm liy nou prale a la. Kòmsi gen moun ki toujou konn gon diskou gangan rich, gangan pòv. Pa gen gangan ki rich vrèman, pa gen gangan ki pòv. Paske nou tout rich an konesans. Epi nou chak ap fè l pou yon koz. Tankou egzanp, mwen, m renmen moto, m renmen machin. Gon lòt nèg se tè l renmen. M pa konn si w konn sa m vle di w la non. Gon lòt nèg se gagè l renmen. Kòb pa l la pase nan gagè. Kòb pa m nan pase nan machin a moto. Kòb pa w la pase nan tè. Paske nou chak gon bagay nou renmen. Se fanatik yo, avèk se kòman di popilasyon an ki souvan jije l konsa. Epi nou tou, nou chak gen yon etwal. Ou konprann sa m vle di w la? E nou chak gon chans tou. Gen nèg lan, pye l pi lejè ke yon lòt. Gon nèg tou ki pi lou ke yon lòt. Men pa pou otan ke ou pi rich ke li vrèman. Ok. E m gon kesyon la, bon, ou ka reponn li konsa tou, ou ka pa reponn li. E ki pi gwo mirak, si m ta rele l konsa, swa w patisipe oubyen ou fè deja? Nan tèm de rezilta, oubyen maladi, oubyen, yo anpil. Men pi gwo mirak pou mwen, se mirak ki mete m deyò a. Lè w di mirak ki mete w deyò. Mirak ki mete m deyò, ki pral fè w jwenn espas sa a pou w chita. Pa bliye m kòmanse ougan nan yon karyè de. M rete nan yon bò, epi m ap fè ougan nan yon lòt bò. Men jodi a. Mwen gen tout espas mwen, m ka resevwa nenpòt moun. E se yon lè, epi yon demwazèl Pòtoprens ke nou te prèske menm kote ke yo rele m Ti Leyogàn nan bagay lwa, bagay dyab m toujou ap pale, yo toujou rele m Ti Leyogàn. Epi li ekri m, li di m, Dalens, ou tou ougangan? M di l kòman sa? Li di m wi, m mande w si w tou ougangan. M di wi. Li di m ebyen oke. Epi li mete m sou yon kòl, e Ayiti avèk entènasyonal, men ki apèl dirèk, ki m pa rann kont èske si gon lòt moun sou kòl la. Epi kounya la li di m yon leson pou fè pou mwen. M di e vre, li di m wi, m bezwen yon leson. E kisa pou m voye? M di l ok, voye 357 dola alepòk, e plis 500 goud. 500 goud la pou m achte kleren, balèn, sigarèt, bay sa plis 357 dola pou leson an. Epi, li di m ok, pa gen pwoblèm pita. Epi li voye l. Epi, eskize m, rele Zaka, epi leson an tonbe, jan ke l dwe tonbe a. Epi moun yo deside travay. Moun nan pa Ayiti. Moun nan gen yon pitit li ki nan prizon, ki pral jije, swa pou depòte, oubyen pou yo lage l pou yon 6 mwa, yon zafè konsa. Epi, mwen mande 200 dola ameriken. Anba ti pale, ti pale, moun nan chwazi voye 150 dola. Men l pa voye l ban mwen dirèk non. Li voye l ba li pou l desann vin Leyogàn. Gon ba yon bitasyon la, devan, e m al nan, m jije lakay la twò piti pou m resevwa moun sa yo ki soti Pòtoprens. Ou konprann sa m vle di w la, paske se yon kay ye li. M vin nan yon ba yon bitasyon la nan yon ti kay. M kouri netwaye ti kay la. Anba bawon an, gen yon poul dominiken ke nèg yo achte pou fè kòk kalite. Epi k ap ponn, k ap kouve anba bawon an. Epi lè m fin fè ekspedisyon an, pandan m ap met dife a, lè ekspedisyon an prale, poul la vole. Poup, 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 li tonbe, li mouri. M di, wouch, m bon. Konsa tout konfyans mwen, m di m bon. Epi m pa janm tande moun yo ankò. Vin gen moman rara, m pa janm tande moun yo epi yon 2 semèn epi telefòn mwen sone. M tande moun di m, mesye marye, m di, oh, kòman sa? M di, wi. Li di m, ban m yon kat. Sa m pral di w la funny, li di m, ban m foto yon kat, epi m voye foto kat mwen ba li. Li voye 1000 dola ameriken ban mwen. Baz. Kòb la fè semèn tou, m pa janm manje menm 5 goud ladan l non. M kontante de premye gwo kòb m fè nan ougan. M kontante de gade l. E pa konsi kòb la m pa konn wè non. Men konsi sa se mwen menm menm. Se pa yon kòb lanmò, se pa yon kouzen, se pa yon matant ki ban m yon kòb, se kòb mwen menm. Premye travay ou nan sans sa. Sa, wi, ki nan anplè sa. M al pran nan, yo ban m 2 biyè, yo ban m 2 blòk 50 000 goud, epi rès 8000 dola an 1000 goud. M kenbe l la. M pa janm, kòm nan moman m te tou gen moun lakay mwen ki vini, m pa janm menm yon dlo m pa bwè ladan l andeyò de ti ti piti an, m kenbe l la nan bouch mwen, tanzantan m fè ti gade l pou m wè èske l la, èske l, ou konprann sa m vle di w lan? M fè ti gade, pou mwen, se premye mirak oubyen pi gwo mirak ki pral fèt nan vi m epi toudenkou li pral kòmanse ban m lòt moun epi nou pral sòti nou. Vwala, e m kapab di nou pral rive nan dènye pati videyo sa. E men èske gen yon ka ou plis jwenn bò isi a? Kòmsi tèl ka e li yo pi fasil oubyen pi souvan vin la? Wi, maji fanm ak gason. Maji fanm ak gason. M panse se premye espesyalite m tou. Ok. M kwè nan sa, m fò nan sa. M pa pè moun ladan l. Ou pa pè moun la. Sa pa gen, non, m pa ou pa gen sou tèt la. Non. Gen lòt bagay m bon, men gen maji fanm ak gason, poud. Ou wè de sa yo, de je m mèt fèmen. Se m kwè ladan yo e m renmen yo. Kòmsi si m alèz lè m ap fè de bagay sa yo. Poud, maji fanm ak gason. Sa. Èske ou ka w ap damou la, lè w panse yon bon damou? Mwen ba kèk kanari. Mwen ba kèk kanari, mwen nan kèk gwo krich la. Sa se bagay ki pi kouran. Ok. Ki pa vin, ki pa fèt, e, kòman m te ka di sa, kòm yon, li pa yon krim tou. Ou konprann, li pa yon krim. Li pa yon krim pou mwen. Depi ou vle moun ou, ou konprann sa m vle di, ou envesti nan moun ou. Yon sèl bagay ke m toujou kondane, depi moun vin fè l lakay mwen, e m toujou di sa. Èske Ou renmen moun nan vre. Se travay mwen, se djòb mwen, m ap fè l pou ou. Apre sa, gon lòt bagay, gen chans. De bagay sa yo moun fè plis. Se nan yon mwa, ou ka jwenn yon maladi yon fwa, ou konprann, ou ka jwenn yon wonga yon fwa, ou ka fè 6, 7 mwa tou ou pa jwenn yon wonga. Men ou pa ka fè 2, 3 semèn ou pa jwenn 2, 3 maladi, e ou pa ka fè 2, 3 semèn ou pa jwenn maji fanm a gason oubyen gen chans. Sa yo kouran anpil. Men, sou menm koze kesyon fanm a gason sa, mwen nan lekti pa mwen oubyen nan remak pa mwen, m souvan wè gangan yo gen nenpòt 2, 3, 4 fi. Men kounye a, sa m twouve ki m pa ka konprann nan mwen menm, se le fè ke fi sa yo trè souvan yo toujou alèz. Youn alèz a lòt epi tou. Kisa bagay la ye menm? M ap reponn papa. Ou kite sa. Ah, ou pridan. M pridan. Ok. Ki pi gwo sakrifis ou te oblije fè pou vin moun ou ye jodi a? Sakrifye rèv fanmi m. Ok. Pi gwo sakrifis la. Se pa sa ou te vle, se pa sa ou te atann, se pa sa ou te janm espere. Èske ou pa janm santi w an danje pou yon bagay ou fè oubyen yon bagay ou konnen? Toutan. Toutan. Ou ka trete yon maladi epi demen si Dye ve, vi w an danje. Menm jan tou ou ka fè yon maji epi vi w an danje. Kit pou mal ou pou byen. Ou ka fè yon pwogrè tou epi vi w an danje. Paske pa bliye ke n ap viv nan yon sosyete kote ke moun yo pa dakò sa ke lavansman an. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di ou ka nan ki, kounye a la ou ka sot la, sa w fè a la epi ou santi m menase pou li. Sa yon moun di misye foli l genyen, ki bagay sa, ou bay kèlkonk. Paske gon pwoblèm ki gen nan, m p ap di sèlman nan vodou non, oubyen nan ougan non. M ap di l pou mwen nan kominote n ap viv lan, depi l pa mwen, li pa bon. Sa vle di, si se mwen ki fè l, li bon. Men si se ou ki fè l, li pa bon. Ou konprann sa m vle di la? Sa se yon pwoblèm. Ok. Si ou te gen yon mesaj, oubyen si ou ta gen yon mesaj ou t ap bay jèn yo sou vodou, se kisa l t ap ye? Mwen, si gen yon mesaj ke m t ap ba yo, kontinye fè travay la, fè l pwòp, fè l bèl, e rann plis moun renmen l, e rann li avanse plis, paske nou gen anpil bèl pwojè. Nou menm, nouvèl jenerasyon an, nou ta renmen gen pwòp lekòl pa nou, nou ta renmen gen pwòp lopital pa nou tou, nou ta renmen gen fakilte pa nou, nou ta renmen gen tèt ansanm, nou ta renmen gen yon fowòm kòmsi ki pwòp a nou menm, yon stil pou nou ta fè, pou nou ta rejwenn gou kilti nou. Vwala, bon. Kesyon m t pral, ki t ap vin apre a, ou tou reponn li, se te ki pi gran rèv ou genyen pou lavni w kòm gangan? E sa yo. Se wè pitit mwen fyè de sa ke m ap fè a, menm jan pitit yon lòt fyè de li, epi pou nou avanse pi devan. M pa vle moun yo konprann ke vodou se yon bagay sal. Manti. M pa vle moun yo konprann tou depi ou se ougan, se mal ou fè. M vle moun yo konprann ke ougan an la pou l sèvi yon kominote, pou l sèvi tout moun ki vle. Li la pou l ede. Si, kòm lè yo di ougan, yo tou rezime l avèk mal. Se di byen nou fè yo vin parèt tou zwit. Malgre l plis ke mal yo di nou fè yo. Moun yo plis wè mal la ke byen yo. Ke byen yo. Pandansetan, ok, ann fè yon ti tripotay. Èske m konn kay yon moun ki gen yon depo? Èske m ka fè moun sa mal? Si yon moun k ap fè w mal, se yon pwòp moun pa w, e pa mwen. Poukisa se ou k ap pot chay la? Se pa ou gen ki fè moun nan. Donk, gen de moun ou pa konnen yo. Mezanmi, kote m chita la? Men, la gon lòt bagay tou. Men gen de ougan, gen dwa se pa moun ki vin kote yo, yo menm yo gen pwòp sakrifis pa yo. Non, yo se malfektè, yo pa ougan. Ah, ok. Donk gen ougan, gen malfektè. Wi. Men gen, èske pa gen ougan malfektè? Tout kote w ap toujou ni konsa. Gen ougan k ap toujou malfektè. Gen ougan malfektè. Menm jan gen malfektè, gen ougan. Ok. Se pou m di w, rit lè se yon rit ki lastik, tout ap detire, ou prale. Ou wè gen kesyon ke m reponn ou la, gen nèg ki si w al jwenn k ap reponn ou pi mal, gen k ap reponn ou pi byen. Gen tou k ap reponn ou nan menm nivo avè m. Paske mwen menm k ap pale a, m pa vrèman ka di tout bagay nan vodou. Pa gon moun ki ka kanpe l di m konn vodou an kè. Non. Paske, yeah, tout w ap pwolonje. E pou n fini avèk sa m ap di w lan, w ap wè lwa ki lwa maje bò isi yo, ke nou itilize yo, lè n al lòt kote, ke gen kote ki pa itilize yo menm jan. Tankou isi, w ap wè nou plis pale de Dantò, Ogou, Feray, Freda. Tandòt Ti Jan, Bakou, Loubosou. Lè w al nan nò, ou pral jwenn yo plis pale de Badagri, de Mapyang, de yon pakèt lòt lwa. Gen lwa ou poko janm tande non yo nan vi w. Ki la, ki egziste, yo pa lwa majè. Se jan m di lwa majè, yo pa twò devan vrèman, yo plis la lè sèvis. Tankou egzanp, gen kanga, lento. L ap difisil pou yon gangan ap travay avèk kanga sou li kòmsi se kanga ki la, men si w gen yon maladi ki, egzanp, sa yo eskize, ki malkadi, ou pral trete l yon jouk kanga. Ou konprann sa m vle di la? Sa vle di lwa konn pa desann sou ou. Pa panse, ok, pa panse lwa ki desann sou mwen, zakakrip ki desann sou mwen an, si m ap fè yon maji ale nan peyi etranje, se li k ale. Non. Donk lwa yo gen fwontyè. Se lòt la m voye. Non, sa vle di, ok. Mwen ki bawon brav sa. M ap fè yon maji fanm an gason. Zakakrip ap voye bawon brav la ale. Ou wè m gen plant sa devan an, m konnen e pou entènasyonal m plante l. Ou konprann sa m vle di w la? Ou konnen m gen jouk bosou a nan mango a. Se dosye maladi m te m jere ladan l. M konnen m gen kazaka a, se dosye e bagay ginen, bagay moun nan, si moun nan gen dwa ki mare l, si moun nan gen bagay lwa, ti ben chans, bagay sa yo la m fè l. Mwen gen kapren an, eskize se la mwen jere tout dosye sakrifis, yon seri bagay. Se chak bagay yo genyen etap pa yo. Tèlman gen bagay pou m ta di, si m ta pran pale. Menm yon ane p ap sifi. Menm yon ane p ap sifi. Youn nan bagay ou sot di la ankò ki atire atansyon m, se kesyon Ginen an. Gen, m toujou tande yo di entèl se ougan Ginen, entèl se ougan sesi, se ougan sela. E dyab la sot anndan Ginen an. Paske nan lwa Ginen yo gen lwa ki cho, gen lwa ki pi frèt ke lòt. Ou konprann sa m vle di w la? E sa fè w gen rada, gen petwo, sa vle di gen lwa dlo, gen lwa dife. Ou konprann sa m vle di a? Tandòt, tandòt, gen ki pi cho ke lòt. Lè m di bagay Ginen an, gen bagay moun nan bezwen. Lè w fè l nan rit cho la, l pi rapid. Paske Ginen an mache ti pa, ti pa. E tou, defwa sa k fè w plis itilize rit cho a, se paske Ayisyen kè cho. Depi w Ayisyen ap ba w 5 goud, li sa l bezwen an l dwe. Fò l jwenn li. Bon, e kesyon m gen pou w la kounye a, se si w te ka chanje yon bagay sou jan moun pratike vodou. Gen anpil. Inyorans, ipokrizi. Pou m wè de sa yo wi, ipokrizi, inyorans, epi pa m pi bon. 3 sa yo pou m site. Paske se li ki kraze vodou. Se nou toujou ap eseye mete yon sik pou nou ka montre pa nou an pi bon. Apre sa lòt bagay la se dosye jèn ak ansyen, paske moun ki ansyen li jèn tou. M pa pral ka nouvo, m pa pral ka entèl jèn. Non, menm moun ou di granmoun nan li te jèn yon lè. Wi, menm nan leta ou wè l. Moun nan gen 80 konbyen tan, 90 an li pa vle ba yon jèn plas li a, l ap tranble lè l minis. Sa vle di, bagay sa li tout kote. Kote, yeah. Men nan ougan mwen m viktim de li. M konn gen moun ki rive devan baryè a la lè yo gade m yo mande m kot papa m. Lè m di non, papa m pa la, se mwen ki. Donk ou menm ou pa ka. M pa di m pa ka gen sa. Lè m di moun nan non, sa rann si se pa yon referans, yon bagay m te fè pou bon, e pou voye yon lòt moun kote m, oubyen yon moun menm ki gen konesans, paske moun ki gen konesans lan li menm se maji l vin chache, li pa vin, li pa konn dosye jèn, dosye gran. Ou konprann? Se sa l vin fè a l vin fè. Men yon moun ki poko gen eksperyans lè l parèt li wè m jèn, lè m di l non se pa peristil papa m li peristil mwen. Li ka ri li pa travay, swa l panse ke m pral mande l yon pil kòb. Ou konprann? Oubyen swa ke li jije ke se manti m ap ba li, e pa pou mwen la ye vre. Ah, gen bagay pou tande, gen anpil istwa e san dout ki poko rakonte. E Darlene se premye fwa li parèt nan kamera nou, donk nou espere se pap dènye fwa paske jan nou wè a gen anpil, anpil, anpil bagay ke si nou tap pale videyo sa ou te ka fè tout viw ap gade l ou pa tap janm fini. Darlene fòk mwen diw mèsi paske ou te resevwa m la pou nou te kapab vin fè ti pale sa. E jan m sot di talè a, se pap yon dènye fwa. M espere sa. Nan lè w ap gen pou fè dans, mwen m ap deplase, vin gade, vin gade kòman sa ye, kisa yon dans ye, eksetera, ke tout pati ki genyen ladan li. Men, pou n fini, si ou gen yon dènye mo oubyen yon mesaj ou t ap bay moun k ap gade videyo sa la menm. E fè ti rechèch sou vodou, pa abandone bitasyon w, paske bitasyon w se fòs ou. E si w gen konesans, pataje l avèk lòt moun ki pa genyen an, pa fè labi. Renmen pwochen w, ede lòt yo, epi pou n ka gen yon pi bon vodou demen. Bon bagay. E si yon moun ta bezwen antre an kontak avèk ou, pa ki mwayen yo ka fè sa? 35 12 95 49, 31 53 2 0 92. 35 12 lan se WhatsApp sèlman, 31 53 a li WhatsApp epi li apèl nòmal. Vwala, si w bezwen e pale avèk Darlens, si w bezwen vin fè yon travay eksetera, ou kapab kontakte li sou nimewo sa yo. Se te yon plezi pou m te pote videyo sa pou ou menm k ap gade a la. E pa bliye abòne ak chèn nan paske se sou platfòm sa sèlman w ap jwenn kontni sa yo.